Good morning. It's Monday. I'm tired. Jodi lendi, m fatige, m gen dòmi. M chita sou konpitè a, m ap fè travay moun yo, donk m ap pran m oblije leve pou m fè ti videyo a. Pa gen kè kontan non maten an. Maten an, yon bon bagay te rive m. Mari m pa t ka depoze m nan stasyon, m leve, m al pran bòs, rive nan bòs, m pa t gen ase chenj, pase se nan kat la m te genyen l. Yon bon moun jwenn mesye, ban m 2 dola 50 pou m mete nan bòs la. Kounye a m bezwen transfè, gon dam ki ban m 1 dola. Ou wè gen bon moun deyò a toujou wi. Tout sa m fè m fòse pou li pran 5 dola nan men m, pase se yon 5 dola m te genyen, li di non se ba ou m ba ou l. Men m di l mèsi anpil dèske l pa vle pran l. So sa m ap fè, lè yon lòt moun bezwen, m ap konnen ke depi yon moun ki te ede m, mwen menm m a ede moun sa tou. Ou wè se konsa. Yon moun ede w, ou ede yon lòt moun, ou fè bagay yo kòmanse kontinye mache, mache, mache. Èske nou konprann? Yè m gen souri, men souri anndan kè m paske m fatige, se poutèt sa m pa ka ri, se pa kòmsi kè m ki sere anyen. Kè m sere wi, men pa gen moun ki konnen sa. But m pa ka souri maten an. Kijan nou ye? Kijan nou ye? Bonjou, good morning. Today is Monday. An nou leve. M konnen nou tout gentan leve la, gras a Dye. Gon bann moun k ay travay, k ay fè ti lajan an. Paske pa gen moun ki ap poze nou kesyon lè nou travay di pou lajan nou. Yo pa pral mande nou pou nou pote pay stubs, this that, this that. Nou travay di pou lajan nou. So, let's keep it up. Let's go to work, make money, make our own money. We don't need any handouts. Ou konprann? Nou fè lajan nou the right way. Ke Bondye beni nou, pase yon bon jounen, m pral tounen nan travay la la. Dòmi ap pete grenn je m. Antoulèka, anvan m ale, kijan nou wè sexy? Sexy. Pa gen vant gwo la non. Boom. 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 Se pa antre m antre l non. M pa ka antre vant mwen. Mwen m ap pouse l deyò. Nice. Pase yon bon jounen. From Queen Esther. Stay nice. Stay positive. Do positive things. And let's be productive always. We need the green. Alright, pase bon jounen. Bye everyone.